Bonjou, byenvini sou Rojohn Love TV. Si w gen chans pou w gade videyo sa, sa montre m ke ou vivan e se yon gras Bondye fè ou. Jodi a, nou pote pou ou 10 sipèsta melanje ak pèsonaj politik ki rive teste pozitif pa kowona viris la. Nimewo 1, Prince Alberto de Monaco ki aje de 62 zan, se premye chèf deta ki arive enfekte nan mond lan. Nimewo 2, Ezequiel Garay, ansyen jwè Real Madrid la e aktyèl jwè Valence lan, li menm ki genyen sèlman 32 zan, se premye jwè ki teste pozitif nan lig espanyòl la. Nimewo 3, Gaja, yon jwè foutbòl Valence ki aje de 24 an, rive teste pozitif de kovid 19 la. Nimewo 4, Rudy Gobert, jwè Utah Jazz la ki genyen sèlman 27 ane, se premye jwè NBA ki soti pozitif e ki te pwovoke tout match NBA yo kanpe pou jiska nouvèl òd. Touswit, se ta pral tou pa Donovan Mitchell. Nimewo 5, Kevin Durant, ansyen sipèsta Golden State la e aktyèl jwè Brooklyn Nets la ki aje de 31 ane, se yonn nan pami jwè NBA yo ki teste pozitif. Nimewo 6, Mikel Arteta ki aje de 37 an, ki se aktyèl antrenè Arsenal, yon ekip ki ap evolye nan Premye Lig, teste pozitif nan tou pa li. Nimewo 7, Rugani, jwè Juventus la ki aje de 25 an, li menm tou soti pozitif pou kovid 19 a. Nimewo 8, Paul Dybala. Paul Dybala, atakan Juventus la ki aje de 26 ane, rive soti pozitif tou pou kovid 19 la. Nimewo 9, Sophie Grégoire Trudeau, ki se madanm gouvènè Kanada a, Justin Trudeau, li menm tou teste pozitif pou kovid 19 la. E anfen, manman Pimba a, ki se nimewo 10 la, Roody Roodboy, chantè Karese m la ak Tranble a, rive teste pozitif apre ke li soti an Frans, yon bagay ke anpil Ayisyen pa dijere. Pa bliye, lis sipèsta ak pèsonèl politik ki trape maladi kowonaviris la, plis ke sa, nou vle tout moun mete nan tèt yo ke maladi a pa gen okenn preferans. Meyè fason pou chape anba l, se rete lakay ou epi aplike prensip ijyèn yo, tankou lave men. Mèsi pou tan ou pran pou gade videyo sa. Si w poko abòne, fè sa epi peze ti klòch la.